tou la, man. Sa pou m fè non, man. Shit, mesye. Oh! Djòb grangou, mesye. Sa k ap fèt menm, medam, menm? Nou anfòm. Ah, n ap fè bèl timoun, gade. Gade, sa fè. Sa. Ou menm, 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 kote w jwenn avèk mòd koulè chemiz sa? Oh, bòs Mako, e frè, bòs Mako trè stil yo, si w bezwen li, m ka fè w jwenn li. Si l ap mache nan nwit, l ap pran solèy. Wi, men, sa m t ap fè, e ou konn wè Kevin? Ou konn wè Kevin? Pa fasil. Ou konn wè Kevin tou? M panse anlè a l te rete, m pa konn si l rete anlè a toujou. Ebyen, nou genlè pral wè misye, paske m gen lontan m pa wè misye. Ann al wè misye non. E ban m di w, kòman w fè tèt ou fè gwo konsa ou menm? Tèt mwen gwo? Ah, m pa konnen. Sa k nan men w la? Manman m te ba l rele l. Li ye. M pa renmen lè n ap di m, kounya nou wè m bèl? Oh! Ou te vle bèl wi. Men ou foure linèt la nan je w twòp. Ah ebyen, sa n ap fè? N ap moute al wè misye? Ann ale non. M dakò. Ebyen, ann al wè misye. Sa w ap fè menm? Ha? Sa w genyen menm? Sa w genyen menm? Grangou. M pa jwenn anyen non menm. Ou pa jwenn anyen. Granmoun nan pa gen kòb, li pa fè anyen pou mwen non menm. Kyèt menm, sa m ka fè pou w la? M chita la, m panse yon Bondye ap voye mwen kanmenm. Ou pa janm fè manje lakay ou? Mwen pa janm fè anyen non, m pa jwenn anyen menm. Vant mwen t ap fè mal deja. Sa m konnen w manje anpil menm. Ah, m pa jwenn, m eseye. Bon, ti bagay la, m pa kwè l ap fè anyen pou ou non, ebyen kenbe sa non menm. Kenbe sa non. Mèsi anpil wi baz. Mèsi Jezi. Mèsi papa. Di manman w m te dwe l 50 goud e m ret 25 goud pou m ba li tande. Nan 50 goud m te dwe l la.